Bonjou, bonswa la fami Global News. Avan n kòmanse videyo a, kote ke nou pwal pale w de Jeff 3 Wa ki arive pèdi manman l ki te trè chè pou li. Avan n kòmanse videyo a, n ap pran kèlke segond pou n di w si w pase abòne chanèl la, ou p ap regrèt. Epi peze klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, aktive l sou tout, konsa YouTube ap voye w notifikasyon pou a chak videyo ke n poste sou chanèl la. N ap pati. Jeff 3 Wa, tout moun konnen komedyen sa ki arive pèdi manman l. Nou tout konnen lè w pèdi manman, ki valè enpak sa ap fèt sou ou. E espesyalman mwen menm ki te arive pèdi yon moun ki te trè chè pou mwen, malgre se pa manman m li te ye, men fò n aprann konnen ke lè yon moun pèdi manman l. Rapid vit, nou pral li kèk pòs lòt atis yo fè, y ap swete Jeff rest in peace. Papi G nèg nen an fè yon pòs sou Instagram ki di, dam ki nan videyo a se manman Jeff 3 Wa ofisyèl, li pèdi lavi li jodi a. Atis la nan yon moman ki vrèman difisil. An nou kite yon mesaj pou li ki ka remonte moral misye, malgre m konn sa ap vrèman difisil. Jeff 3 Wa ofisyèl, m swete w kondoleyans bro. Kouraj frè m, ke Bondye ba w fòs pou reziste aprè lanmò manman w. Mwen konnen yon moso manman pa gen pri. Sitou yon manman, sitou yon manman tankou manman w freo, kouraj. Ayayay, sa vrèman fè m mal. Rapid vit, n ap pran atis Panch ki poste, ann ede m di kouraj pou frè m, patnè pa m, Jeff 3 Wa ofisyèl ki pèdi manman l, anpil fòs ak kouraj fanmi, m avè w, ke Bondye pwoteje tout fanmi an. La, nou kapab wè Jeff 3 Wa nan tristès, m pa menm bezwen di nou. Imaj sa, se kote Jeff 3 Wa te fè yon screenshot, se dènye konvèsasyon li menm ansanm avèk manman an, avan manman an te arive mouri. Nou kapab wè ki make mi mama, mi mama ki siyifi ma mère an fransè e an kreyòl se manman m. Tout moun konnen deja, epi pou moun ki pa arive konnen yo tou. Nou kapab wè konvèsasyon te dire 1 è de tan, 12 minit ak 39 segond. Bon, kisa nou panse? Al sou Instagram atis la kounya la, nan lanmò pa genyen zanmi, nan lanmò pa genyen son afè de èdmi m ta pral di, eskize m. Nan lanmò pa gen èdmi, al swete atis la rest in peace. Rapid vit, n ap pase ankò, Jeff 3 Wa ki te di m te gen chans fè yon sèl videyo ak manman m, waw. Sa vrèman fè m mal. Nou kapab wè atis la nan tristès anpil. Nou kapab wè atis la nan tristès. Lanmò pa genyen koze de m pa t zanmi w. Se just moute sou Instagram atis la, DM atis la, swete atis la rest in peace, paske mond lan se yon, n ap viv nan yon mond pasaje kote nou tout gen pou n pase pa lanmò. Tout moun gen pou pase pa lanmò. Si n dakò travay m ap fè a, mwen e just di nou pataje, like, kòmante videyo a, e pa neglije pataje videyo ansanm avèk zanmi nou, konsa ke nou p ap rate okenn lòt videyo. Bye bye, à la prochaine, se Global News. Mèsi.